fè yon ti jan rapò ankò. Chak jou kite kay manman l vin chita nan baz. Wi, m ap bwè kleren. Yo, w pa tande yon bagay k ap fè aktyalite nan mond lan, menn? Sa l ye la, menn? Se kowonaviris, kowonaviris, menn. Chè, m tande bagay sa, menn. Tout entènèt, menn, e pwoblèm wi, frè. Yo, gentan gen non, papa, paske nou manje kay moun twòp, menn. Ah, ki bagay kowona sa, mesye? Mwen m pa pè non, mwen, paske nou pè. M pa pè non, mwen. Kòm se Ayisyen, ou pa ta pè, menn. Yo, e pa tout moun k ap genyen, menn. Yo, ban m di w, menn. Yo, m pa ka kont ou. Ou ka pa pè, menn. Men, se yon bagay, menn, e ravaje l ap ravaje mond lan, frè. Yo, wè kote m kanpe a la, mwen m tèt frèt paske m pa pè, menn. Kowona pa pou tout moun, mèt la. Pa gen pwoblèm, ou wè mwen menm la baz, m ap bwè kleren m nèt ale, m sanble alkolik. W ap bwè kleren, sèlman m ap pwoteje tèt mwen sèlman, epi anyen ankò. Bon, tout sans m pale nou serye. Bonjou medam, kòman nou ye? Oh, sa mesye gen la fè kouri. Bagay sa anpil.